nan travay la? Bon, jodi a mwen nan kanal la, mwen santi m trè fyè paske m ap travay pou peyi m, epi tou m ap travay e pou nou kapab jwenn dlo pou nou kapab travay, pou nou plante, pou nou ka rekòlte, pou nou kapab fè edikasyon timoun nou yo, pou nou voye yo lekòl, epi tou pou nou kapab reponn a bezwen yo, paske san dlo a, nou pa ka fè anyen. E sitou mwen menm, m toujou konn plante men m pa janm reyisi paske pa gen dlo. Pa gen dlo, lè w plante ou gen espwa, ou konnen w ap rekòlte, ou pa jwenn rekòlt. Mwen nan kanal la avèk yon santiman ke m trè fyè de li, ke m trè kontan paske m ap travay pou m kapab jwenn opòtinite, pou m kapab jwenn mwayen ekonomik pou m kapab voye pitit mwen lekòl. Paske mwen menm m gen 7 pitit gason, pou m fè edikasyon, m pa ta vle yo devni delenkan nan lari a demen. Mwen ta renmen pou yo ta va yon sitwayen onèt pou sosyete a. Paske lè timoun nan devni yon delenkan pou sosyete a, li rann sosyete, li enfekte sosyete a tou. Men lè ke se yon, lè ke li gen yon santiman, li fè sosyete a byen. Se pou rezon sa ki fè mwen nan kanal la jodi a. Mwen vin mete men m nan travay la, pou travay la kapab avanse. Ban mwen kontinye, yon trè bèl fanm, fanm vanyan. Donk ou menm ou la, se avèk ki santiman ke ou ap travay jodi a pami bòs yo? Bonswa oubyen bonjou a tout zanmi entènèt yo. Avèk yon fyète byen detèmine, m nan kanal la la m ap travay paske m vle wè peyi m gen yon lòt chanjman, yon lòt vizaj. Paske lontan yo te rele l la Belle des Antilles, kounye a l pa la Belle des Antilles. Men si nou travay, nou met men nou ansanm, nou kwè ke demen si Dye ve nou ka gen yon la Perle des Antilles. E avèk santiman sa, m ap travay. Paske mwen pa moun seksyon an, mwen se moun depatman Latibonit, mwen konn sa t rele travay. Mwen konnen avèk travay ou kapab reyisit, e fyète sa ki fè m nan kanal la jodi a. Ou la pami bòs yo, se ou menm se kòman w santi w? Mwen fyè anpil. Sitou wè lè m pou kont mwen, mwen santi m dekouraje. Lè m gade m wè m gen 4 medam, 3 medam sa yo avè m, m santi m fò. Paske lè nou pataje ide nou ansanm, nou pataje doleyans nou ansanm, epi la, epi nou len pale ak lòt, epi nou resòti nou fò, nou jwenn tout sa nou te manke, epi nou travay avèk fyète, san ipokrizi. Donk nou kontinye ap mete fòs nou ansanm pou ke. N ap mete fòs nou ansanm, n ap travay pou nou jwenn yon lòt chanjman pou Ayiti. Ou panse ke èd nou, si plis fanm enplike, Ayiti ap jwenn sa l bezwen an? Wi, paske l'union fait la force. Mèsi. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Ban mwen pran lòt bèl fanm vanyan sa a. Se kòman w santi w jodi a la, ou kanpe, mwen fatige w anpil kanmenm, n ap fè yon ti pale, se kòman w santi w? Bon, mwen santi m trè fyè e mwen santi m kontan pou mwen menm m kap ba l patisipasyon pa m nan kanal la. Epi tou m ap tou pwofite salye tout medya, tout moun k ap gade nou sou entènèt la epi dyaspora yo yo menm ki toujou ap panse a nou, m ap pwofite salye yo nan moman sa. Epi mwen santi m kontan e dèske m wè mwen menm k ap travay nan kanal la paske se yon bagay mwen te anvi fè, paske lè kanal la t ap kòmanse mwen pa te la, lè yo te kòmanse fouye kanal la ake men, mwen pa te la, se aprè mwen di dèske lòt moun ap soti byen lwen ap vin travay nan kanal la, m pa ka la pou m chita diferan, mwen oblije vini, mwen mete men m nan kanal la, mwen travay nan fè, nan chapant, mwen voye mòtye, mwen fè tout, sa vle di mwen pa gade sou sa y ap bay. Sou yon salè y ap bay, paske m te deja vini e se pou m te vin ba l yon kout men e sa pa ka fè m pa bèy li. E se sa k fè m kite pitit mwen, mari m, pou m vin travay nan kanal la. Epi tou, m ap mande e pou nou kapab mete tèt nou ansanm, moun ki gen ti pyebwa, pou yo kapab vin avè l pou nou plante bò kanal la. Epi moun ki gen planti tou, paske gen moun ki gen tè, e pou nou kòmanse fè preparasyon a bagay sa yo, e pou nou kapab plante. Pa gen ti plenyen nan fanmiy lan, ou kite timoun, donk lè w vini, e se kisa w rakonte yo kòm fyète? Bon, ou konnen pap pa gen ti plenyen, men mari a li menm li konprann sa, e li vin gade, li wè ki travay m ap fè, e li wè travay la m ap fè a se pou peyi nou ka vin yon lòt chanj, ka vin gen yon lòt chanjman demen, epi se sa k rann tou li sètoblije li pran pasyans, e paske nou bezwen yon lòt chanjman nan peyi nou. Donk, ban m mande w sa, m pa t gentan mande lòt, m pral remande n sa ankò. Ou menm w ap travay nan mason, nan, oubyen, bon, m pa di mason, nan travay sa a lontan? Bon, mwen menm m ap travay ladan l lontan. E m te menm enskri pou m te ale lekòl, pou m te fin aprann li, paske se yon bagay mwen renmen. Tankou e ferayè, masonri, se yon bagay mwen renmen, m te toujou di konsa, e m ap enskri. Malgre m te rive enskri, men m pa t ka kontinye, ou konnen. Depi w gen fwaye, gen yon seri de bagay, e se ou k pou jere yo. Dayè, ou konnen gen lekòl pou peye, gen bwat pou fè pou timoun. E sa sètoblije m ba sa vag, m pa fin kontinye akoz de sa. Donk, m remèsye w, se te yon plezi. Dakò, mèsi. Dakò. Donk, ban m pale avè w kounye a la. E ou menm kas ou nan tèt, nou tout gen kas. Ou menm, un peu bèl sourire. Se kòman w santi w jodi a la, ou nan kanal la? Bon, m santi m kontan, se yon plezi pou mwen, pou m nan kanal la, pou m ap travay pou peyi m. Donk, ou nan mason oubyen nan feronier, se sa? Non, m pa nan feray a non, m ap travay nan chapant epi nan mason. Depi lontan? Wi. Donk, se kòman w santi w kounye a la ou nan kanal la? M santi m byen, paske travay la se pou nou, se nou pou met men ansanm nan travay la pou travay la ka fini, sinon travay la pap fini tankou pou mwen menm. Dèfwa, si m wè nan aswè lè m ale m tèlman fatige, m di a demen maten m ka pa vini, e poutan kòm m fin voye timoun yo lekòl, m pa wè lòt lide nan tèt an m, se benyen, vini sou kanal la, vin travay, sa vle di m gon lanmou pou kanal la, jis pou m ka wè pou nou kite etap nou ye a, sa vle di nou nan moman la, yon moman dekolaj, sa vle di son lè k rive pou nou met tèt ansanm pou travay la ka kontinye, sa vle di aprè nou fin soti la, nou gen lòt travay pou nou fè toujou, sa vle di n ap travay jiskobou, nou pap kanpe, e se volonte nou, se desizyon nou pou nou travay pou peyi nou, nou ta renmen wè peyi nou bèl, menm jan lòt peyi yo bèl tou, nou ta renmen wè pou moun ap kite peyi yo vini an Ayiti, pou yo santi yo dan le byen, pou anyen pa nwi yo, pou yo jwenn tout sa yo bezwen. Se rezon sa ki fè nou menm fanm nou met men nan travay la pou nou ka ankouraje mesye yo, pou nou ka ankouraje tout lòt moun yo, pou yo kapab vin travay, pou travay la ka mache pi byen. Se kote lanmou sa soti pou kanal la ou menm? Woy, m mèt di w nan kè an mi soti, se sèten, se jis o pwofon li soti, paske e lè m, lè l potko kòmanse, sa vle di depi anvan nou te vin ak pèl, se chak jou sa ap pase nan lespri m, se kilè n ap demare kanal sa a pou nou jwenn dlo pou nou awoze jaden nou anba, nan ba Maribawo a. Epi, on jou konsa, nou leve, nou tande mesye yo soti anba nan ba Maribawo a, yo vin pete kanal la. Depi le jou m sou kanal la, men m potko antre nan pati pwofesyonèl la. Se aprè kèk semèn, epi m antre nan pati pwofesyonèl la, epi m la avèk nou jis konnya.